Hello hello mes amours kòman nou ye mwen swete nou tout byenveni sou chanèl Info Plus map mande nou edem grandi chanèl sa silvouplè avèk yon abòne yon like epi pataje chanèl sa ansanm avèk fanmiw zanmiw mwen pwomèt nou avèk Info Plus konesans nou ap miltipliye nou pap regrèt poutèt sa mwen mande nou Edem grandi chanèl sa silvouplè mes amours mwen renmen nou anpil e mwen konte sou nou merci an nou antre tou swit anndan video a. Danje ki genyen benyen nan pisin. Anpil fi konn gen ti pwoblèm aprè yo fin benyen nan pisin. Yo konn remake anplis de po yo k ap grate yo, Men bouboun yo konn gen ti demanjezon ladan li tou. Men yo konn panse e paske pisin yo sal e gen twòp moun. Lè konsa, yo konn ale nan pisin ki gen yon sistèm filtrasyon sankanpe pou netwaye dlo a. Men pwodui yo konn mete pou ede filtrasyon sa, se klò. E se yo pwodui ki danje tou pou fi, sitou medam ki gen po ak vajen sansib yo. Klò sa a, ke yo defini kòm potansyèl idwojèn, enben li diferan ak vajen fi a. E sa lakoz dezekilib nan flò vajen fi a. Ebyen klò sa se yon pwodui iritan, li bay demanjezon, sansasyon po ou ap brile ou. Anpil moun alèji ak pwodui sa. Anpil fwa se klò sa a k ap bay medam yo demanjezon an. Se pa yon enfeksyon espesifik ke yo pran nan dlo a. Imajine klò sa konn detèn rad. M pa bezwen di nou pou po ou ki fen, ki sansib ak pou vajen tou. Gen krèm idratan ou ka itilize avan e aprè ou fin benyen. Ou dwe toujou benyen byen rense po ou lè ou fin benyen. Evite toufe kò ou aprè beny sa yo. Evite mete rad sere paske imidite pral plis favorize demanjezon ak pwoliferasyon mikwòb nan pati konsène yo. Toujou asire ou ke kantite klò a pa twòp nan pisin sa yo. Sonje pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Ti beny pisin bon se vre men fòk ou fè pridan ansanm avèk po ou, ansanm avèk vajen ou. Mèsi se tout sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Bye à la prochaine pou yon lòt videyo.